Tankou Benny, kòman pou w ap mete m deyò a? Ou pa bon fanm, kòman pou yo pa mete w deyò a? Kòman m pa bon fanm nan? Pou sa m fè pou w ap di m pa bon fanm? Kòman w mete m deyò a? Epi ban m antre m al pran afè m yo. Non, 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 se pa sèl bagay sa m posede. Ban m antre m al pran afè m. Pa nou bay. Ah, se pa sèl ou posede ou te achte? Kòman m si m te achte a? E ou te al deyò, andeyò, e pa pou kò w te vini? Kòman pou kò m te vini an? Antouka, fè m pa wè sa tande. E sa w Ou gen pou regrèt wi Benny, ou gen pou regrèt sa w fè a. Franchman m di w sa. Ou gen pou regrèt. Wè kite w kite m nan m pral vann fritay paske m fenk touche sòl la. Si w konnen w pa t fè sa. Papa, l ap vann fritay. Papa san ba l yon dènye chans non. Mwen menm, m pa nan chans avè l. Tounen nan moun sa yo. Chè bèl, sa fè bagay, ann ba l yon dènye chans. Sa pa sou anndan tande. M ap ba l dènye chans. Wè kite w kite m nan m pral vann fritay paske m fenk touche sòl la. An, papa m pa t sipoze bat fanm nan non. Poutèt li lèd la, li panse yon ti bèt li ye. Benz pase a laksyon. Pou jan w imilye m ou menm a papa w. Epi jodi w vin di m tout bagay sa yo? A bèlmè w konnen, w konnen. Pa di m e pou fritay la, m konnen w renmen manje. Non, non. Bon, kot ti gason sa fè la? Tout kote, tout kot, tout kot fanmi m ale m pa janm ka jwenn ti gason sa. Sa fè m 2 semèn gen depi m ap chache Bèlens oh Jezi oh m pa manje non, m pa manje non. Ti gason an manke m wi la. Men Bèlens ou gen kran, ou pran tout rad ou vin ret lakay mwen. Ah bèlmè w konnen, papa m fou jounen li pa ban m manje, l al jwenn lòt fanm, li kite m ap dòmi nan kay la pou kò m. Sa fè m wè w mèg konsa men ti zo figi w. Enben manje pitit, vin chita sou mwen. M byen kontan. M ap peye yon kay 30 mil dola m pa gen moun avè m. Ey Bèlens, sa fè 2 mwa m gen depi m ap chache w. Sa w ap fè la a? Kote w vin tonbe anba sòsyè sa la? Ou pa t wè m te mete l deyò? Ann ale papa. Tankou Beni, sou tèt biznis mwen w ap vin manke m dega. E mete w te mete m deyò kounye a w al dòmi deyò a fanm. Kounye a Bèlens vin jwenn mwen. Li byen fèt vin jwenn mwen an. Men ti zo figi ti gason an. Podyab figi w. Ki dwa w? E jan m wè a pitit sa e pitit ou l ye? Epi m pa pale avè w m wè w foure 2 pye devan w ladann. Bèlens se avè w m ap pale ou menm. Leve sou manzè ann ale. Ou konn mesye sa? Mwen menm, kote m konnen l pitit? E vre vin derespekte figi moun. Oh. Men m pa konn mesye a l ap site non Bèlens. Manje w deranje m la? M te sonje lè m te piti yo te di gon mesye k papa m depi 1900, 1900, 1900. Pa okipe l tande, pitit, pa okipe l. Bèlens, e pou ti grapday fritay sa ou kite lakay la? Sa ou wè sa ka fè yon bagay pou ou, ou wè sa ka okipe pitit, e sa moun fè pou okipe pitit la? Antouka leve ann ale mwen tande papa. Pa konn wè nèg visye tankouw. Tande bèlmè, ti fritay sa k joli k plen vant mwen an tande li pa ka plen vant mwen. Pa okipe l l ap trete fritay mwen ti grapday, e lajan m wi, lajan m, biznis mwen, e li k ban m manje chak jou, li k peye kay mwen. Epi demaske w devan kòmès mwen l grapday, demaske w! Gade, gade kenbe la tou. Pa tande demaske w! Bèlens, m wè se yon ti grangou w ye, se yon visye w ye. Ann al lakay la, ann al pral gen nesans tande. Ayè m wè e pou sa w kite kay la. Ann ale m al siyen m pa rekonèt ou bouda m sa tou adopte w. Gason visye. Adopte w di la e, kèl bèl ide. Oh Bèlens, sa sa ye? Tou siyen. Ey, sa sa ye la? Ak de nesans mwen wi frè.